Hey, kòman nou ye tout moun? Byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Si w fèk tonbe sou videyo nou yo, pa ezite abone kounya and then kite yon kòmantè, kraze bouton like la. Paske m toujou fè videyo de tanzantan sou atis yo, m konnen k ap enterese w. Nan videyo jodi a, m vin pale nou de Kodak Black ak NBA Youngboy, gade tout videyo a pou w ka konn tout detay. Jou ki fèk pase a 11 mwa jen an, se te fèt Kodak Black, misye te tou lage yon pwojè nan jou a, e te gen yon komisè nan Miami ki te tou onore misye pandan jou a, li bay misye yon twofe pou tout sa l fè pou abitan Florid yo, pou tout zèv li fè yo e pou tout tan l li bay pèp la ak lanmou. Nou konnen, apre Kodak Black te sot nan prizon an, li te fè anpil zèv ak anpil moun ede yo, ebyen se pou sa komisè a te chwazi onore misye. E pi bèl jès ankò, manman Kodak fè l yon gwo sipriz ki se yon bèl fèt li fè pou li. Nou konnen Kodak abitye fè manman n bèl sipriz, men fwa sa se manman n ki fè l. Manman Kodak reyini yon pakèt zanmi misye, li reyini DJ ak fotograf li, li fè yon gwo fèt pou Kodak. Se te yon bèl jès. Kodak te renmen sa anpil. Ban m kite nou gade yon pati nan videyo a pou n ka wè jan bagay yo te ye. E mwen k ap mennen w, ok frè? Se jan n wè a fèt la te fèt e nou ka wè Kodak vrèman kontan jès la. Ann tou travèse nan lòt news la byen rapid. Jan n konnen an sa pral gen 3 mwa depi NBA Youngboy nan prizon, malgre plizyè tantativ avoka l la te fè pou l eseye fè misye soti nan prizon an, li te gentan jwenn yon akò ak jij ki Los Angeles la. Lefèt ke se Lwizyàn yo te arete misye, jij ki Lwizyàn nan poko vle kolabore ak jij ki Los Angeles la pou yo libere misye. E fòk se tou lè 2 ki pou ta gen yon akò pou misye ka sot nan prizon an sou kosyon. Men apre plizyè jou, avoka misye a fè konnen se yon konplo polisye yo fè sou NBA Youngboy pou yo ka kondane l. Avoka misye a fè konnen operasyon yo te fè pou yo te ka arete NBA Youngboy la rele Never Free Again, sa vle di li pap janm libere ankò. Non operasyon sa fè referans ak non Youngboy NBA a ki se Never Broke Again. E avoka misye a fè konnen pou jous kounya yo poko ka jwenn oken prèv sou 2 dènye arestasyon yo te fè sou Youngboy yo. E yo pa ka pwouve se pou Youngboy zam yo te ye. Se tout sa m di nou yo, avoka fè konnen se yon konplo polis yo te fè pou yo te ka arete Young Boy. Nou rive nan fen videyo a, se tout news sa nou te pote pou ou, abòne kounya si w poko fè sa, bay videyo sa yon like si w te renmen l, kite opinyon w nan yon kòmantè. Randevou pou yon lòt videyo, babay tout moun, baw, baw.